Tann non. Kisa m pral tann ou an la? Tann non kisa? Mache prese konsa. Men si w pa tande, kòman pou fè konprann? Kòman pou fè konnen M pa bezwen tande w. Verite de kisa? Chak lè w di m w ap ban m verite, manti w ban mwen pi rèd. Wè depi lè m avè w, m resi dekouvri nan ki nivo rizèz ou a depase lè m. Oh non, kontwole, kontwole sa w ap di. Ou rizèz o sipèlatif wi. Kontwole sa w ap di, m p ap di w nenpòt bagay, pa di m nenpòt pawòl. Shit man! M wont pase nan zòn nan wi. Kòman w wont pase nan zòn nan? Ou vòlè? M wè m ap pase gon seri de ti mesye konn chita pi wo a, nèg sa yo pa janm p ap griyen dan sou mwen. Tèlman, ou konprann, yo konnen yo kouche w. Depi lè m sou katye a, pa gon nèg la k ka di konsa l konn ki koulè kilòt ki sou mwen non. Sa w ap di konsa? Gade, ban m pase tande men. Yo, sa manzè di w la, e sa e mafya? Talè, kòman misye fè konnen? Kot misye konnen w? Sa m di w la m konnen li frè. Se paske m konnen manzè pa janm met kilòt sou li, Jet.